Yo, antouka men, sa medam yo fè a papa, yo gen pou yo. Ah, nan cho la, men. Kòman nèg la ki fanm sa m te kite a pa t bon chokola tou, eh. E gade, m kwè malè pou nou, wi. Pandan m kanpe la, bon m tou rele lòt moun pou m konn kisa l ap fè. N ap fè djòlè ti mennaj nou gen des, li gen dat. Ou mèt kwè m e pa pou nou l ye. Li gen machin, li gen lajan, l ap travay labank. Franchman e pa pou nou l ye. E pou nou l ye, e e e pou nou l ye. Ou mèt kwè m e pa pou nou l ye. E pou nou l ye, e e e pou nou l ye. Ratifye e pa pou nou l ye. Medam kounye an, yo plis kwè nan aparans. Yo plis swiv enterè yo aparans. Souvan twonpe lè lavèy souvan ponpe lè 4 mare 14 ti chouchou i souvan koke. Now, se vag pou n bay. Chak jou se vibe sou vibe. Chak segond nou chanje perik nan lespri n nou chanje peyi. Nou fou pou mennaj nou ki se enterè. Se bonbade y ap bonbade n aprè sa y ap chanje peyi. Y ap bèlè kondane n, bèlè bonbade n, y ap kraze tout chanm nou, y ap bèlè debade n. Check yo. Fanm sa yo kanmenm! Mwen ka byen manje yo. Ah ah! Bon nèg a e patnè m li ye, nou pa ka trase yon plan pou 2 medam sa yo. Oh ebyen nou pa flannen ankò. Mesye, men dat fèt pral rive ba nou poko gon grenn. Ah poze, poze. Se gon ti pitit mesye, mwen m pa janm wè l non. Oh Dye papa, fè m wè l non Jezi, fè m wè l. Jan pou l bèlè repare l. Bouda nou an. Sa va Tracy? Hey! Pou ya moute gras a desann. Tracy, kòman ou ye? Anfòm cheri, sa ye? Ou konn vin la, sa sa n fè la? Chita non, chita. Monchè, kan yon patnè m vini la papa, kounye a m fon ti repoze la, m voye je m la pou sou sou premye bagay je m tonbe sou ou. Kòman ou ye cheri? M pa pi mal non, se sòti m ap fè deyò a la epi ou pa rele m la m pa wè w. Ah ah! Ou fèk sou nou la wi. Ah wi sa kòman ou ye? Ah m la, m la, m la. Konnen, m on ti jan di m ka abiye m, m pa abiye. Sa k fè w pa vin avè m? Ah cheri, pou dat w ap di w ap renmen avè m, ou pa janm vle non. Sa pou m fè pou m gen w? Ah Chrisly, ou konnen. Mwen pa di w konnen. Men ou konn pwoblèm nan, ou konnen m gen mennaj Chrisly. Men se pa mennaj ou m bezwen tou non, pandan se tan w ap di sa. M konnen e pa li w bezwen, men ou konnen m gen mennaj, m pa ka kouri fè bagay yo konsa. Bon, m di kijan santi w, on jèn gason kou e, on enpòtan jan m ye, fèt pral rive, sa vle di ou pa ka asepte. To gen kè, kite kè w pale. M di w m ap panse pou ou deja, men fòk atann. Men sa fè lontan sa w di w ap panse cheri, men sa fè lontan ou pa janm ka eseye konprann mwen. Fò w tann souple, ou bezwen bagay la, fò w fè sakrifis pou li tou. M pa fè sakrifis? Non, ou manke tann. Ok, ki sakrifis pou m fè pou m gen l? Tann pou tann. Ay tann nan sakrifis la? Ou pa bezwen m vre? M bezwen w. Enben tann. Men m pa ka tann ankò. Kòman w pa ka tann ankò? Paske m renmen w twòp cheri, m pa ka dòmi non. Lè m dòmi m pa ka dòmi. Antoulèka, pran pasyans, tann m ap panse pou ou. Cheri, m pa ka, m pa ka. Kòm se deyò m t ap sòti, m p ap ka rete non, m pa konn si lè m tounen m ap jwenn ou. Ah, ou fè m mal, ou fè m, mwen m panse papa lavi m desann desann la m wè w ap tou asepte. Non, ou mèt pran pasyans, tann m ap panse pou ou. M ale, m ale. M byen kontan wè w. Dakò. Se ou. Kote, kote, kote sa la l pa ka asepte la mesye? Li genlè pa gen nanm. 14 fevriye pral rive. Pandan pou l aksepte m li pa vle. Papa ban m rive bò Leyon an pou m ka fonksyone a misye, pou m fè plan a misye pou l bon. Paske jan m wè l ap pale la, li genlè pral reponn mwen vre wi. Ok, bon ban m rive. Mesye. Pandan m kanpe la m pap fè anyen an. Ban m tou rele Love tande. Pou m konn kisa l ap fè. Alo. Bonjou ma chérie, kòman w ye? M anfòm. Sa w ap fè pou maten an la? An ou okipe men ou p ap ka rive kote m. Ban m di w, menm si m pa ka wè w men m ka di w sa m ap di w la nan telefòn nan. Di m sa w ap fè non ou menm. Mwen, m p ap pèdi chokola 14 sa la vre non. Non monchè, ou rete la avè mawozo w la, on chachou, on chachou, kote w vire chachou, chachou. Nèg ou a p ap menm mennen w sòti menm. Mwen, m pa egare ankò, e lontan m te egare mwen menm. Oh, pa fè sa cheri, mwen menm chokola sa fò m jwenn li. M pa nan bagay zèdje w vin pale m nan la pitit. Pa mennen m nan zèdje. Zèdje pa menm gen kòb, li pa menm mennen m sòti menm. Menm si e li menm paran m yo te konnen vre men. E kote k gen lavi e la m baze m kounye a wi cheri. Enben fò n wè pou n pale plis papa. Fò w degaje w, fò w kite chachou sa pou pran nèg la papa. Nèg la gen kòb menm. Mwen menm, kòm m ba yon espwa lè m di l m ap panse pou li, depi m ta jwenn li pale avè m la ankò, m ap tou di l wi. 14 fevriye fò m sòti, fò m manje chokola wi cheri. Enben oke. Dakò. Bon m ale tande, m al chache sa m gen m tou. Gad, gad, men gad, gad yon jèn fi, epi li gen mennaj. Li gen mennaj. Chèz la pa menm bon non. Gade kote li kite yon bagay. Lovely! Love! Wi, papi. Vin, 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 vin jwenn mwen non. Yo. Ou leve tankou yon pran. Men gade. Sa son flè. Yon flè. Men papi pa ka retire l tou? An, mwen ka retire l? Lovely. Konbyen tan ou gen renmen a mennaj la? Pou di e pa 5 an. Pou di? 5 an wi. Pou di se pa 5 an. Sa vle di gon bagay ki pa byen mache pa vre? Sa ki pa byen mache konsa cheri? Bon, ou konnen nou la zanmi mwen. Poze. Timidman, bon, ou konn kòman bagay yo ye men nou pa ka fè fò, n ap fè efò. Chè, lè m ap gade la papa, ba yo kòmanse myèl nan men nou la wi. Sa k genyen menm de nouvo? Oh, pwojè. Bagay konsa li ye frè. Chaje pwojè, n ap frape, ou konnen n pa ka dòmi, bat nay. Menm si peyi pa ofri n anyen la, menm nou pa ka gad sou peyi an. Monchè, bagay yo anpil. Bagay yo anpil vre papa. Bagay yo anpil vre. Konsènan 2 medam yo menn, sa k genyen, kòman sa ye menn? Ah, medam yo. Medam yo genlè panse yo ka kwiz may nou, se ta nou menm e nou G an wi frè. E nou G an wi. Pale avè m. Papa di w ap bat cheri w byen tann te gen ansanm. Epi tou papi, mennaj la yon ti mawozo kreyòl li ye, li pa mennen moun sòti. Pa e pwa. Epi tou, 14 fevriye pral rive, l pa menm achte kite w al pyafe nan chokola. Ah, mwen pa nan bagay sa yo. Cheri, e pa t nan chokola m te pran manman w non. Oh papa, tan chanje wi, tan chanje. Cheri, sa pa bon menm. Pou yon ti gason konsa, ki deja fini lekòl li, k ap prepare avni w, ou pou nan yon lòt ti jennonm ou wè. Yon ti jennonm ou wè ki k ap ba w tout pwoblèm sa yo. Antouka cheri, konsèy mwen pou ou, pa kite ti mennaj la. Si nou gen yon ti pwoblèm, ranje koze nou ansanm. Pa al kite mennaj la pi devan pou wè l tande. Epi, deplase. Rès travay yo pou fè w tande. Manje sèlman. M pa kapab tou non. Lè l pa gen telefòn nan men l tande. Monchè, pou m te di w menn, rezon ki fè w wè m la avè w la baz, se pou sa, pou sa baz. Pandansetan m ap di w papa, Tracy menn, on ti fil li rete wi pou l asepte. Men m pa konn sa k kenbe l, mwen m ap bon sou pa m nan wi mwen menm. Monchè, e menm jan ke ou di sa frè m, m p ap ba w manti, e m santi sa ka mache pou mwen menm avèk Lovely tou. Oh! E li pa t ap bèl, li pa t ap bèl pou ou menm ak Tracy ta antann nou, mwen menm, pandan mwen menm avèk Lovely menm, yo. fò m ta parèt diferan. Ah, e sa m ap di. Mwen menm, m tou di w sa, m prèske bon sou pa m nan. Pa gen anyen k manke la, sèlman yon ti senk bagay, mwen m ap jere sa. M pa ka pa bon sou li. Se poutèt sa ou wè m pran ti okazyon sa la, ou wè n ap byen enjoy nou la. Yeah. Ou wè m byen resevwa w bagay paske ou konnen w gran w ye. Ou se wè sa m di w. Men nan ka sa ou menm ou gen devwa pou ou pale ansanm a Tracy, ou konprann, yon fason pou l kab sansibilize Lovely plis paske ou konnen se pwòch li menm. Donk se sa m lage l nan men w. Sa w di a e pa manti vre non. Men kijan pa w la reyaji avè w menm? Kijan lè l ap pale avè w, kijan li pale avè w, èske w wè w prèske bon oubyen ou wè w poko nan liy nan? E pa sa misye di m rive. Jan m renmen ti gason an, se sa pou Lovely pi bon. M ta renmen wè ki, m ta renmen wè a kiyès la l ap vin nan kay la. Epi sa l dèyè a, l ap jwenn li. Monchè, m ka di ke m gen espwa. Vi avèk fason l ap pale m, papa l toujou yon jan ap domine l. Yo, m p ap ba w manti. Lovely gen yon father, man. Father a yon jan strict, man. Konprann? L ap domine fi a anpil. Apa, e pa ti pèsonaj anlè. Wè. W antre nan move bagay. Bon, jan lè pè sa strict, man. Monchè, pè sa plis ke strict. Ah, kounya, kijan w pral fè avè l? Lè w fin bon, bon jan pè sa jalou. Misye pa jwe a pitit li non. Frè m, se pa yon nèg m ka pwoche bò lakay li. Donk, m toujou ap veye okazyon lè demwazèl la pran lari. Men afè di kòmsi ale al frape baryè lakay li, se negatif. Pa gen yon jou, pa gen yon nwit m ap eseye fè yon tchèkòp konsa. Bon, kounya e lè si 14 rive, kounya w bezwen madanm ou fin a Love asepte, ou kounya papa di non li pa asepte, sa w ap fè? Ebyen, gon bagay ki senp wi. Mwen, m ap toujou pale, m ap fè yon fason m wè kòman m ta kapab sansibilize Lovely. Paske Lovely, pe enpòt jan sa ye, fòk nou ansanm. E medam yo ap pran pòz kòmsi konnen se yo menm ki gen may, men nou se gason e nou k pi fò. Yeah, no, what about e father a? Paske father Love, father Lovely yon ti jan strict. Kounya, lè tout bagay fin planifye, kounya pou pati bay chokola, pou bay madanm ou, bay fè kè madanm. Papa di, si papa ta di non. Bagay sa ap tounen. Eh? Pou Lovely deside pou l touye m? Nan sa Bondye ba li a, li sòti pou l pataje l ak yon pakèt jenn gason? Eh? Sou fyèl mwen l ap pase. Ou pa wè. Men mwen, men li. Bonswa tonton. Oh! Sa jan nou ap pale anpil la. Peggy. Sa w ap konn èske w p ap santi w wè pou m ap chache w m pa ka wè w. E mwen m gentan planifye deja mwen menm. Bon, nan ka sa a, jan m di w la, se pale ansanm avèk Tracy, pou Tracy kapab sansibilize li. Bò kote pa m, mwen menm m ap fè maksimòm defò. D'une manière ke pou m kapab jwenn yon antant ant mwen menm ansanm avè l. Men m garanti w sa, pe enpòt jan sa ye, m ap bon. M ta renmen sa, e patnè m ou ye, m ta renmen w bon sou fanm nan wi papa. Monchè, ou menm osi, m ta renmen rezilta pou nou ap rejwi alafen ansanm. Franchman e pa pou nou l ye. E se pou sa nou pap achte l pou granmesi bagay pou sa n ap ede pale bagay. Pa di m bagay genlè chanje. Jan m wè w ou chik chèk chòk la la. Pa di m sa Lovely ap fè m pase nan kay la la. Ou pa konnen l non. M pa konnen l tonton. Sa Lovely, sa w gen a Lovely la? Peggy. Anmwen, kouzin ou pa pale avè w? Non, non, non. Li pa di m anyen tonton. Pale m. Sa w gen a Lovely? Lovely sòti pou l touye m. Ti bagay Bondye ba li a. Li gen 5 an yon nèg, li deside al ba li pou chokola. Pou l kite. Kòman pou chokola? Ebyen Lovely ba li nan tèt? Ebyen, touye men touye men m pap mouri. Paske mwen menm, mwen menm m te jènjan tou. Men m pap pran manman l pou chokola. Wi jan w wè m di w lè m fin bon sou fanm nan papa, n ap fè yon pi gwo planifikasyon pase yo konnen. Wè sa m di w nan pase fòk nou bon sou fanm yo. Fò sou medam yo fòk nou bon. Nou prale lè nou fin bon papa n a jere tout bagay. Frè m te kontan wè w. Monchè frè m ou fin pale. Respè cheri. Pase peu enpòt jan sa ye an reyalite men fòk nou antann nou sou dosye. Medam yo fò nou chak gen youn nan men nou pou nou aplike. Ah monchè, ah monchè. Yo, ebyen, m ap pran youn nan sa yo menm. Kale kò w, kale kò w. Se pou nou l ye frè m. Yeah, yeah, respè cheri. Jan w tande a. Ebyen pitit mwen, Men chèz la wi, al chita la. Non, m p ap chita tonton, m pa prese paske m gon kote m prale la wi k ap fò m jwenn alò vit m konn sa k ap pase konsa. Oh! Ebyen, se vye kouzin ou li ye, chache, chache l, pale ak li. Enben, tonton. Pou petèt l a chanje ide. Paske. Enben, tonton, pito nan fè kòlè. Paske jèn fi l ye, li nan laj foli, li konn byen, li konn mal. Sof ke chita pale ansanm avè l ankò pou konnen kisa n ap fè. Men sa pa ka pase konsa. Ebyen, pitit mwen, mèsi. Antouka, m wè w fre manman. Pa fè menm jan ak li. Non, non, non. Paske jèn gason yo se chokola y ap bay deyò a. Epi mantò wi, fo chokola wi. Ebyen pitit mwen, m kontan wè w tande. Mwen menm tou. Pa nan fè kòlè non, m pale ansanm avè w. Mwen menm tou tonton. M ap rejwenn a Lovely, pa nan fè kòlè. N ap jere tout bagay. Enben ok tonton. Ebyen dakò. Kèt. Atis sa menm lan, si m pat gen misye menn, m tap manke yon bagay kanmenm. Bon, jan bagay yo ye la, m konn sa m pral fè. Misye se yon bèl atis, m se yon bèl atis, se toujou menm fòs la, kontre fòs. Fòk bagay yo fèt, de tout fason, m met kò m deyò, mwen fè yon bagay ranje m la. Fò m jwenn a medam yo. Pa fè kòlè, e pa vre, pa fè kòlè. M ta pito kraze kay la sou li. Pou l ta mennen yon lòt nèg nan kay la, m pa menm konn ki nèg li pral mennen nan kay la. Pa fè kòlè, li pa ta vle l, gade yon tenten. Antouka, zafè l, paske mwen menm, lè m te pran manman l, e pa pou chokola m te pran manman l. Kòm li deside al renmen pou chokola, zafè l. Epi, Chen an manje li. Bon m rive m pral jwe ti domino. Alo? Bon sa w genyen w cho konsa w menm pitit? M di w poze w m ap rive sou ou. Ebyen ok. Kouzin, sa m tande la? Kisa w tande? E pa m tande w ap bay tonton m pwoblèm. Bon, ki pwoblèm m bay tonton w? Pou gen 5 an ak on nèg poutèt chokola pou kite avè l, pandan w pral pyafe nan chokola? Si l pa ka bay chokola. W oblije kite l pou sa? Ah, ni tou m pa konn antre nan bagay relasyon, pa antre nan afè m. Adje, gade li. M wè malè pou li, wi. Ou te manke m anpil cheri. Ou te manke m tou anpil. E bon m di w, m te gentan ap kriye la wi. Poukisa w t ap kriye? Paske m potko jwenn moun pou m bay chokola cheri. E vre? Oh, al gentan jwenn moun cheri. E bal vire chokola sou ou. M pa ka tann kilè pou 4 è rive. Bon m di w cheri, ou konnen jou sa nou pa ka bliye l. A fòseman menm si ke, wè menm si ke nou pral pase byen lwen. Depi se pati mwen menm la paske m renmen ti santi. Wi men bebe. Men èske w ka manje chokola? Oh m ap manje cheri, bon chokola tout kote, vide chokola sou mwen nan tout kò m. Cheri. Èske w kapab pote chè sa? M ap kapab, m ap kapab. Men cheri poukisa w ta fè m soufri konsa? Ou konnen fò m te fè w soufri. Wè menm patnè m nan, menm patnè m nan m te eseye bagay, m te gentan ap trase gwo plan paske m pa t vle pèdi ditou ditou non. Men kounya cheri ou genyen. Vide chokola sou mwen. M pral pran chokola. M pral pran. 4 è fevriye prèske rive. Nan cho la, men kòm nèg nan ki fanm sa m te kite a pa t fè chokola tou. Mwen kounye a fanm pral mete w cho, pral di w chokola. Mwen m bay sa. Mwen te bay vag lontan, depi 14 fevriye pral rive, mwen pa vo chokola, ap mande w chokola. Bay fanm sa yo kounye la, pa nan fè ba yo chokola. Yo foule yo pou ba yo chokola. Yo menm tou kòmsi yo pa ka bay moun chokola tou. M pa nan bagay sa, sa fini pou mwen bay fanm chokola. Se laj yo depase yo pa nan chokola. Se ba yo yon, se sèlman ba yo tabak. M pa nan bagay sa afè chokola ansanm a fanm menm ditou. Ok now se vag poun bay chak jou se vibe sou vibe chak segonn. La kèm kontan. Depi w avèm kèm kontan tou cheri. Bon m di w enhen. Wè kounya la, ni mwen menm, ni ou menm, ni Lovely, ni Leon lè nou sòti n ap sòti a nou 4. Oh wa cheri, ou wè yon ekip nou ye, men ou menm patnè m nan ap kontan sa tou wè yon ekip nou ye. M tèlman kontan sa cheri. Anfen. M ap voye bizwen m nan. A men sa ou vin ou pa bo m. Ah cheri, ou konnen m te tèlman kontan. Cheri, mwen konnen bo a m bezwen chouchou. Bo a ou bezwen? Men lè m prale m a bo. Mwen pase yon bon ti moman avè m. Pa bliye, piga m pa wè non cheri, le 14. Oh, ok cheri, bon li Ay sa m pa ladann. E gen nèg sa ap domine w menm sa pa domine m menm menm. Bay chokola. Frangin, sa k gen la menm? Oh, sa k pase menm? A mwen. Ey, sa k pase menm? Mwen Chachou menm. Chachou menm. A monchè! Chachou pa, vye fanm sa te gen m gen love li a menn. Ou konn depi fanm sa kite misye menm misye vle fou menn. Ah, monchè, misye, bon, m pa konn sa m fè misye, sa fè misye nan kay sa menm, sa. Jan misye ye nan kay la menn. Ah, misye vye fanm sa menn, vye fanm, misye fou menn, misye te damou depase menn. E fanm sa pa ka damou avè yo menn. E se ka yon fanm, ah, misye. Non men sa k pase menm, sa k pase? Misye al andeyò menn. Fanm nan bay misye vag menn. Ou misye, fanm nan bay vag, m te la k ap mache pou l gad fanm nan nan je, kote l wè fanm nan. Ah! Yo epi yo fè tout bagay pou 14 pou mwen. Oh, bebe, m ta pèdi chokola sa? Mesi. Ou konnen fòk m ale, m gentan fè twòp tan. Ah, misye al andeyò vre men. Andeyò men, fanm nan ba l pwoblèm. Misye kite fanm nan domine l, fè l fè tout bagay sa men. Andeyò, misye di l bezwen, ta bezwen lajan men. Ah, monchè. Ah, ok. Kòm misye te gen 5 an a fanm nan vre mesye. Ah, wè si m te gen 5 an a pa m nan tou. Sa vle di m t ap nan menm nivo a misye la wi. Ah, monchè. Bon, misye, epi sa k kraze misye. 14 fevriye pral rive, li di poko anyen pou l bay fanm. E fanm sa men, mèt di w men, yo pa vo chokola men. Se pa fanm sa yo vo chokola, paske fanm sa yo se fanm konsi pase. Bon, bagay sa yo, laj yo depase pou chokola. Fanm sa yo, bon, pou wè vye manzè men, yon vye zorat men. E fanm sa yo, monchè. Yo, fò pa di sa, ah, monchè. Nèg la fò li ye men, misye fre men, men manzè pa yon vagabon non men, misye, manzè sanble yon zorat men, pou yon nèg. Ansanm avè l, gen anpil tan ansanm avè l, petèt chokola, lè a pral rive menm, ou poko wè kòb. E sa pou di w lè jou a pral rive, nèg la pa gen kòb. Ou konnen Jerry, fòk m ale, m gentan fè twòp tan avè w. Yon lòt fwa. Men pa gen pwoblèm. M vrèman kontan. M pral byen dòmi la. Mwen menm tou. Ok. Ok, kilè n ap wè la? M ap rele w. Enben ok cheri. Dakò. M kontan wè w bebe. Mwen menm tou. Dakò. Yo, antouka men, sa medam yo fè a papa, yo gen pou yo peye l kanmenm wi men. Paske yo pa menm konn si nèg la nan gang men, nèg la gen madanm, gen pitit tou sa yo men, yo foure kò yo anba l. Antouka mwen m la pou m swiv yo papa. Y ap jwenn kanmenm, y ap jwenn kanmenm baz. Fanm sa yo menm misye rete la, yo pa konn panse, yo pa kalkile menm menm si w gen timoun sa wap okipe menm. Ah mwen fanm sa yo m pa nan bagay fanm sa yo, bagay banm fanm sa yo, se pa ba yon pake tabak, yon matye kleren. Menm se sa w ba yo fini menm. Yo, sa vle di la, e Chachou, Chachou kite fanm sa domine l al andeyò vre menm. Anben antoulèka papa, mwen m pa fou non papa, m la frè m. Yo, m kontan wè w papa. Ok men, m lage frè m. M ta kwè sa w di a e sa li menm. Pa ta renmen w al pran tèt poul menm jan a Chachou menm pou domine w menm. Mwen m poze m pou kont mwen m pa nan bagay sa menm. M poze m 14 la m ap bwè pou kont mwen menm. Ok. Ey, Lovely piti. M te tèlman anvi jou sa rive. Anfen. Jodi a la, m pral byen pase. E pa pase m, bon m konnen m pral byen pase. M pral byen nan chokola la. M ap pran chokola tout kote. Sa ou konnen. Ann atann mesye yo tande. Mèsi piti. M ap atann nou. Pa konn kote l soti. Ey, Lovely. Ban m di w lè mesye yo vini, sa n ap fè menm? W ap pran vòl la, w ap deplase epi m ap deplase sòti. Ou pa ka tande sa m pral di. Ou ka tande sa m pral di tou? Non monchè. Lè m vini pitit m ap bòze. M ap bòze. Ey, dat sa a. M poko ka wè yo vre non. Sa n ap fè, n ap tann toujou? M pa ka kanpe M pa ka kanpe ankò non, m kanpe twòp wi. Ey, ban m rele Christie tande. Choco choco la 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 manje yon chokola. Oh, ou pa ka jwenn yo? M pa jwenn yo non. Non, se pitit. E fò m jwenn yo. Pa jwenn. L ap sone. Non. Alo. Bebe. Kòman w ye kòkòt? M pa pi mal cheri. Ah, tann dat m ap tann apèl ou la. Oh cheri, m ap tann ou anpil. M ap tann ou, e pa dat m kanpe m ap tann ou bebe, kote w ye? M la boo, m la cheri. M sot nan wout avè patnè m nan, n ap vini cheri. Enben fè rapid cheri, fè rapid. Sou moto w ye oubyen sou machin? Ah, sou machin m ye kòkòt. Oh ben ou pa t ka pran moto pito, men pasyan, vini vit. M ap vini cheri, mwen m ak patnè m nan Leon m ap vini cheri. Enben ok, m ap tann ou cheri. Dakò kòkòt. Bizou. Dakò. Dakò. Dakò cheri. Ok. Ti bizou. Y ap vini, y ap vini. Lòt la ap vini tou? Wi, atann, ou konnen l ap kite l dèyè pitit e nou de ap. Se sa! Nou pral byen pale. Kòkòt, kòman w ye? Mwen byen. Kòman w ye cheri? Ah, cheri, m ap pale ak patnè m nan la, m sipoze Nou la. Nou la. M te la m ap panse, epi ou konnen, jodi a se yon jou trè espesyal. Enpasyan. Kòman w ye menm? Ou bèl, ou resan. Wi, mèsi. Ou fre tou, wi, cheri. Mèsi bokou. Ou konnen, bèl blòdè, ou konn bèl gyal. Nou pa pa. Bebe. Hey, sa gwo pou nou konsa. M tèlman kontan wè w jodi a. Konsi vire, konsi vire. Gad sa cheri, kot chokola a? Ou konnen cheri a, mwen pa prese pou m fè bagay yo avanse pa disiplin, nou tout bezwen satisfaksyon. M pa ka tann ankò. Wouyy cheri, m pa ka tann ankò. E pa fasil. Men, bebe. Gwo sipriz pou ou. E vre? Oh waw, sipriz, de ou di sipriz, ou fè kè m. Men cheri, ban m chokola a kounya non. Bebe cheri, pasyans. Men cheri, ban m sipriz la, ban m sipriz la, kè m cho. Kè m cho cheri, kè m cho. Pa nan chalè, Tracy ban mwen. Bebe m pa ka tann sipriz la, ban mwen. Ok, fèmen je w, ok, ok, fèmen je w cheri. Dakò. Ou bon? Ok cheri. Kote cheri, dat sa? Bon, ou konnen cheri a, fèmen je w, ou konnen. Bagay yo se sipriz yo ye. Fèmen je w bebe. Ok, m fèmen je m wi. Sipriz! Oh! Oh! Sa ye la? Chokola? Chokola? Tankou sa, sa ye. Sa vle di, ou wè sa sanble avè m sa, gade m, gade m. Sa k anndan. Oh, m kwè sa ti kado tounen se sa w pote ban mwen? Men cheri, se piti k mennen gran, men ouvri l pou w wè kisa k anndan l. Piti k mennen gran, sa sa ye la? Oh, kòman sa? Bon, e pa sa w sanble, cheri. Kòman a sa m sanble a? Oh, m gen madanm mwen, m gen pitit mwen, ou panse m pral fè yon bagay serye avè w, men. Oh! Wi, wi. Sa sa ye sa? Sa e chokola? Men se chokola, gade l byen, ki diferans ki gen ant ou menm? An m fin enjoy ansanm avè w, ou panse m t ap kite madanm pitit mwen pou ou? Byen jwenn, byen kontre, sa w te panse a, e pa t janm sa l te ye. Oh! Oh! Love, love, love. Ey! Mwen menm, bon m gade, koulè wont sa m pran la, bon m gade si pa gen youn ki pa gade papa. Eskize. M ale m pran deyò mwen. M pa konn kote l soti. Se wè m wè l ap pase devan m. Depi lè sa m kreye.